M ap di yon gran bonswa pou tout fans Bèl Imaj Entertainment yo. So, m pote pou nou yon bòn nouvèl. Ha, gen bagay. So, m ap di tout fanatik yo, pasyante. Nou gen yon mechan feyton k ap vini la. Li rele Que dois-je faire? Ou wè pa vè sa moun fè a? Se jwèt li te ye devan feyton sa. Ou mèt kwè m. So, se yon feyton ki pral kraze sa. Yon sèl bagay m ap di nou. Monte sou YouTube, w ap rale telefòn ou, w ap monte sou YouTube. W ap ekri Bèl Imaj Entertainment. Abòne mete la. Feyton sa pral, wè m pa vle pale twòp. Nou mèt tann. Wè aktyèlman la, se nan studio Bèl Imaj Entertainment m ye la. N ap travay feyton an. Se yon feyton ki pral boule sa, nou mèt fè m konfyans. Feyton sa rele Que dois-je faire? Nan semèn sa, feyton sa m kwè l ap prè. E pa vre Katastwòf? Ok, Katastwòf okipe. L ap travay menn. Wè se nan semèn sa feyton sa ap gentan prè. Ou mèt ret tann li. W ap nètman monte sou YouTube, ekri Bèl Imaj Entertainment, epi abòne avèk chanèl la. So, epi ret tann feyton an. Que dois-je faire? Ha! Wè Que dois-je faire a? Kijan n ap lage l? Sezon 1 an, l ap gen, m kwè, 7 a 8 pati ladan l. Sezon 1 ap gen 7 a 8 pati. N ap lage tout nèt d'un coup. Pa gen afè nou lage, fin lage yon epizòd, apre nou lage yon dezyèm. N ap lage yon sezon. Sezon 1 ap gen 7 a 8 pati ladan l. Semèn sa la, ou mèt ret tann li. Yon sèl bagay pou fè. Monte sou YouTube, ekri Bèl Imaj Entertainment epi abòne avèk chanèl la. Epi ou mèt ret tann feyton an. Nou pa nan fake. Tout moun konnen depi se Bèl Imaj ki di yon bagay, no fake. Que dois-je faire li ye Toto?